Kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe. Mezanmi, kanal la p ap kanpe, mesye. Kontinye frape, kontinye frape, moun Wanament. Moun Wanament, kontinye frape. Kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe. Mezanmi, nan travay m ye la, m nan ti break la wi. So, m di ban m fè yon ti salye nou. Tout Ayisyen an jeneral, mobilize, mobilize. Kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe, mezanmi. So, tout moun mete men ansanm, mete tèt ansanm. Kanal la pa gen dwa kanpe. Avanse pou pi devan. Kèlkeswa kote w ye, tag yon zanmi w yon sèl ti dwèt pou di l, kanal la p ap kanpe, yon sèl ti mo. Kanal la p ap kanpe, mezanmi. Piga nou fè bak. Piga nou fè bak, mezanmi. Pa pran presyon Dominiken ap ba nou. Pa pran presyon Dominiken ap ba nou. M di nou sa deja, kanal la p ap kanpe. Ayiti nan wout pou l dekole. Tout Ayisyen an jeneral met men ansanm pou nou avanse. Ayiti nan wout pou l dekole la. Tout Ayisyen an jeneral met men ansanm pou peyi a ka demare on fwa. Peyi a pral demare on fwa, mezanmi, degaje nou, degaje nou, degaje nou, degaje nou. Chak grenn zanmi, chak moun ou genyen, ekri l on sèl ti bagay. Kanal la p ap kanpe. Ayiti rive nan lè pou l dekole, Ayiti rive nan lè pou l demare, mezanmi. Tout Ayisyen an jeneral, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa peyi w ye, ann pwone yon sèl bagay sou rezo sosyo yo. Ann di yon sèl, nou fèb, ansanm nou fò. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, mezanmi, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Tout Ayisyen an jeneral, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa peyi w ye, mezanmi, nou vle di yon sèl bagay, kanal la p ap kanpe. Ayiti dekole, Ayiti dekole, Ayiti dekole, kèlkeswa kote w ye. Ou menm ki ap gade m la, ekri anba live la, Ayiti dekole, Ayiti dekole, Ayiti dekole. Li lè li tan, li lè li tan, mezanmi. Ann fon rad mare, ann fon rad mare, ann fon pote boure pou n chanje peyi sa, mezanmi. Bagay la pa ka rete konsa. Vant nou pa ka sou kont Dominiken sèlman. Yo gen vye pwodui y ap ba nou, ke yo menm yo pa konsome lakay yo, nou menm se nou yo ba nou pou nou konsome lakay nou, piske nou pa pwodui, nou pa gen anyen lakay nou. Nou oblije pran yo nan men yo. Donk kounye a nou rive nan yon faz la pou n ka travay avèk pwòp tèt pa nou, pou n ka fè pwodiksyon nasyonal nou an evalye nan tout kote entènasyonal yo. Se pa sèlman nou pral fè manje lakay nou sèlman, men nou menm tou nou pral gen de pwodui k ap disponib pou nou vann lòt peyi tou. Paske otomatikman nou kòmanse ap byen pwodui, lòt peyi pral bezwen pou yo achte pwodui nan men nou. Yo pral bezwen pou yo gen bagay nan, pou yo achte de bagay ki ap bon pou lasante yo. Paske tout, nou ka imajine sa, tout bagay Ayisyen genyen lakay yo, se de bagay ki natirèl, se de bagay ki pa gen okenn bagay chimik ladan l. So, li lè li tan mezanmi pou nou tout met men ansanm pou n di yon sèl bagay, kanal la p ap kanpe, Ayiti dekole. Ayiti dekole mezanmi, Ayiti dekole on fwa. Devlopman Ayiti a, l ap kòmanse apati de kanal sa. Èske nou wè lè nou mete tèt ansanm, ki valè bagay sa ka fè? Èske nou wè lè nou fè inyon, ki valè bagay sa ka fè? Tout pèp sou latè k ap avanse, se tèt ansanm yo mete, se inyon yo fè. Toutotan pa gen inyon nan mitan pèp, toutotan soufrans youn pa soufrans lòt, toutotan mizè youn pa mizè lòt, nou p ap janm ka wè peyi k ap avanse. Nou p ap janm ka wè pèp k ap avanse. Apati de jodi a, m vle ke nou mete tèt ansanm Edikasyon an sipoze kòmanse fèt depi nan ti bebe k fèk fèt jodi a la. E tout sa k gentan gen lespri deja yo, rive nan granmoun, rive nan granmoun yo, rive nan moun ki gen plis laj nan peyi a. Pou se yon sèl bagay k ap pwone ansanm. Yon Ayiti, yon Ayisyen. Yon Ayiti, yon Ayisyen. Yon Ayiti, yon Ayisyen. Yon sèl bagay ki pou ap pwone tout kote, sou tout rezo sosyo yo. Yon Ayiti, yon Ayisyen. Avèk sa m panse peyi a pa ka rete jan l ye a. Otomatikman nou youn wè pwoblèm lòt, nou youn wè mizè lòt, m panse sa pa ka rete konsa. Otomatikman nou youn wè nan sitiyasyon lòt la twouve l, nou wè nou menm si nou gen 5, nou oblije ba l youn ladan l, oubyen nou oblije ba l 2 ladan l pou l ka siviv avèk fanmi l, Ayiti p ap rete konsa. Paske pa bliye, Gran Kreyatè a li menm, l ap gade nou. Gran Kreyatè a li menm, l ap swiv ki konpòteman nou genyen, l ap swiv ki kè ke nou genyen. Èske nou panse avèk frè nou yo ki nan mizè? Èske nou panse avèk frè nou yo ki nan pwoblèm? Èske n ap panse avèk frè nou yo ki nan difikilte? Èske n ap panse avèk sè nou yo ki nan sitiyasyon difisil? Paske gran Dye Kreyatè a, l ap swiv ki konpòteman pèp la genyen. Mezanmi, m vin fè nou konnen, mezanmi, yon Ayisyen, yon Ayiti, yon Ayisyen. Kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe, ann ale, ann ale, ann ale, mezanmi. Share live la, pataje l, fè lòt moun konnen ke kanal la pa gen dwa kanpe. Avanse n ap avanse. Lè sa fini, yon lòt ap atake. Lè yon lòt fini, yon lòt ap atake. Apre grenn sa, nou konnen n gen 10 ankò pou n fè. Se fò pèp la jwenn manje, fòk moun yo viv byen. Fòk moun yo viv byen, fòk yo alèz. So, li lè li tan pou nou tout di, men nan men n ap avanse. Li lè li tan pou nou tout di men nan men n ap pouse pou pi devan. On sèl bagay ke nou tout ap di, kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe. Tout Ayisyen an jeneral, mobilize, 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 kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa peyi ou ye, kèlkeswa kote w ye, on sèl bagay w ap di, kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe mezanmi, se pou pi devan pou n avanse. Pa pran presyon, pa pè sa k ap di. Yon Ayisyen, yon Ayiti. Depi nou mete tèt ansanm, nasyon an pa ka pa avanse. Depi nou mete tèt ansanm, nou pa ka pa pike pou pi devan. Se sa n ap pwone, se sa n ap chache. Nou soufri twòp mezanmi, nou rele anmwe twòp. Nou pran imilyasyon twòp devan lòt nasyon yo. Li lè li tan mezanmi pou nou met tèt ansanm. Li lè li tan pou nou youn di sa kaba. Li lè li tan pou nou youn di mezanmi ansanm ansanm nou fò. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fè. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Kanal la pap kanpe mezanmi, kanal la pap kanpe. M santi se sa sèlman pou m di la, m santi se sa sèlman ki sou kè m pou m di. Kanal la pap kanpe, kanal la pap kanpe. Jan m te di nou an mezanmi, m te nan yon ti brek. M pral antre, but m ap live pita pou n ka pale plis. Se te yon plezi.